Sa depan de kote e a ki lè ou pral gade e tande videyo sa a. Lè se pa bandi, se lapolis ki kontinye simen dèy nan lavi fanmi ayisyèn nan. Malerezman, se konsa 2022 a li kòmanse pou anpil fanmi nan repiblik la. Jan n ap gade la, se yon dam ta sanble yon polisye asasine e gen moun ki di ke se sakrifis li fè avèk li, pèsonn pa konnen jiskaprezan. Kò sa ta twouve l nan yon mòg a Petyonvil ki se mòg Zenith e kote selon fami yo ak zanmi yo, mèt mòg sa pa ta vle bay mò a. Èske se lapolis ki tiye l vre? Nou pa konnen. Èske se sakrifis yo fè avèk kò a vre? Nou pa konnen. N ap envite w gade e tande deklarasyon fanmi ak zanmi viktim nan. Donk, pa bliye pandan w ap asiste bèl videyo sa, abòne e kite yon grenn kòmantè pou nou, pataje avèk lòt zanmi w yo, konsa w ap ede nou grandi. Mèsi. Bay medya foto a. Oh, makomè! Sè li ye, sè l. Makomè, makomè bèlsè l. Pale avè w, pale avè w, pale avè w. M pa ka, m pa ka pale, m pa ka pale non. Men sa sa l ap mande, nou bezwen jistis, nou pa ka pale. Li pa ka pale, li pa ka pale, li pa ka pale. Pitit li, pitit li fè byen avè yo. Pitit li fè byen avè yo, chawony la fin manje l. Kounye a yo pa vle bay li, sa y ap fè avèk vyann nan? Y ap sale l? Nan Zenith. 6 an anvan yon jèn fanm genyen pou l gen tout pitit sa yo nan mouda l. Kounye a pou yon kalanbè fin manje l epi li pou yo di ap manje vyann nan tou. Sa se Fernand te fè l fè konesans a tout fanmi l. Anvan Fernand mouri, Fernand di, sa se gran timoun nou. Nou tout wè la, nou tout son fanmi. Pou al montre fanmi, 36 ans, 36 ans, 36 ans. Paske se la li te mennen mò a. Se la li te vin depoze mò a. Se sa k fè se la nou vini. Paske se la li te vin depoze mò a neve. Se sa k fè se la nou vini. Pou nou jwenn jistis la. Paske mò a nan mòg la. Nan mòg. Jou dimanch. Lè nou rive nan mòg la, nou jwenn mò a. Yo retire l nan glas, yo mete l deyò. Pou nou wè si se li menm. Lè m parèt, mwen wè se li k kouche sou do. Ponyèt kase. L al kase. Je l pete. Li gon gwo tou la. La. Li tire l la. Li tire l la. Li ba l katouch la, li tire l. Kisa? Johnny Janvier! Johnny Janvier! Johnny nan pale la. Nou rekonèt li. Paske l konn vin anba, l konn vin achte anba. Li konn vin anba, l konn vin achte anba. Yo mèt filme m. Wi, yo pran kè l. Yo pran kè bèl kouzin mwen an. Yo pran kè mari m nan. Yo pran kè mennaj mwen an. Li make sou 166 san fwan. Yo make 181. Non, kliyan, li konn achte, li konn achte nan men l. Li achte nan men l. Bagay maji, bagay maji, wonm, byè, wi, tout bagay nèt. Li konn vin achte bagay maji. Li di nou sa, 5 è di maten, rele l, ou konn nimewo telefòn polisye a. Li k rele l. Li pran telefòn nan men l. Kòman? Non, non, non. Lakay li te ye. Paske l ale a tout kay yo. Polisye a lè l rele l, li negosye, l di l ap bay 30 mil dola pou nou fè antèman. Èske nou gen pwoblèm 30 mil dola? Èske se pwoblèm? Nou pa gen pwoblèm 30 mil dola. Li rele wi, li di l ap ban nou 30 mil dola. 30 mil dola l ap ban nou. Viv lanmò 100 jou, viv Izo! Viv lanmò 100 jou, viv Izo! Viv Christian! Viv Ti Lapli! Aba lapolis! Yon peyi moun pa ka fonksyone, moun pa ka jwenn travay pou yo fè. Moun pa ka jwenn travay pou yo fè, machann nan ap degaje l pou polisye a fizye l lè fini l pran kò a l ale. Sa yon kout ti jèn nan peyi sa pou nou fè, e antre lan gang ou fini. Li rive devan polisye yo la l ale. Kite l ale. Viv Izo! Aba. yon jou. On malerèz k ap chache lavi, yo kraze l. Se yon machann li ye. Se yon machann li ye. Se lavi l ap chache. Kite de pitit. L abitye vann li machandiz. Toutan l bezwen machandiz se li l rele vann. Tande, 2 janvye, li rele l a 5 è pote machandiz vann li. Li pran moto l pote l ba li. Pote l pote l ba li men antre l. Tande l tande l asasinen l. L abitye fè sa. L abitye manje moun. Paske si l pa t abitye manje moun, on kliyan konn abitye vann ou, ou pa ta tiye l nan eta sa. Li pran kè l. M wè l sou telefòn. Lagon tou, je l pete ponyèt li kase. M pa konnen se sou telefòn m wè l. Depi l nan mòg la m poko janm ale. Men la chak lè sa l lagon tou. Kouzin mwen. M pa konnen. Zenith mande 2000 dola nou bay 2000 dola. Aprè ban nou kò yo pa vle. Pitit, li kite 2 pitit, m pa ka konprann, m pa ka konprann pou yon moun ap travay nan palè, pou se moun l ap touye, pou se kè moun l ap pran, pou se kidnapin l ap fè, nou bezwen jistis pou Fènand, paske Fènand kite 2 pitit. Ton m ap bay komisarya de Petyonvil la, sa m tande komisarya de Petyonvil la, ton m ap ba li, ou pa ka di m ou se yon komisarya, yon bandi mennen yon mò ba ou la, Ou pa menm fè ankenn anyen, ou pa menm fè lè ou siyen papye ba li ou ba li l. Sa l ye? Ah ok, e sèl Izo, e sèl Izo, e sèl Ti Lapli, e sèl Lanmò 100 jou t bandi nan peyi a? Johnny Janvier palè nasyonal l ap travay, on enspektè, sa l ye? Jan l asasine Jovenel la, se menm yo menm ki te asasine Jovenel, li asasine se konsa. Li t touye l. Li t touye l e li t rele l nan telefòn. Li t rele l nan telefòn vin vann li. Fènann nan e maji l ap vann nan mache kokoye. Li rele l dimanch lan 2 janvye. Fènann ap penyen tèt manman l, li rele l, li fè Fènann pot yon kivèt pou li. Fènann penyen moto l pot kivèt la. Johnny Janvier se ta non polisye ki site kòm asasen viktim sa a. Jan n ap gade anbyans lan la, se konsa yon gwo manifestasyon te kòmanse pou fanmi ak zanmi t ap mande jistis pou viktim nan. Malerezman, medam, matmwazèl, mesye, nou tout nou deja konn sa, ane a chanje, men anyen pa chanje dans la République. Se Ayiti, se peyi nou, nou konn tout reyalite a. Menm jistis lan, pa gen pèsòn ki pou bay jistis. Si jiskaprezan, Jovenel Moïse pa ka jwenn jistis, si jiskaprezan, Mèt Dorval pa jwenn jistis avèk anpil lòt viktim ankò pa jwenn jistis, donk se konsa reyalite a ye. Se tris, se tris anpil kote ke nou t ap tande moun yo te tou pwofite ap manifeste, ap di ke aba lapolis, viv Izo, aba lapolis, viv Lanmò 100 jou, aba lapolis, viv G9. Donk se te konsa anbyans lan te ye, se tris pou la repiblik nan nouvèl ane sa. Se te avèk nou Zen an Cho TV, TV paw la, number one nan. Pa bliye abòne ou menm ki poko abòne, kite yon kòmantè pou nou pou di nou kisa nou dwe korije, ki chanjman ke nou dwe fè. Pataje l avèk zanmi w yo pou lòt zanmi kapab gade e tande sa k ap pase nan la repiblik. Pa bliye ke nou renmen w anpil, avè w nou fò, san ou menm nou fèb. Mèsi, nou se Zen an Cho TV, TV paw la.